M sot mete yon ti kat la cheri. M pral rele yon ougan la pou m fè misye peye m sa l fè a. Paske nou menm nou pap vin bay piyay nan Pòtoprens. Bon m tou rele l. Alo? Bonsoir. An, se Malaïka wi, kòman w ye la? Se jan m te di w la, m te gentan pale avè w deja, men m panse kounye a m prè wi. Wi, m gen kòb kounye a, m prè. Enhen, fò m fè misye respekte moun. A, m di w sa deja, fò m fè l respekte moun, ou pa ka vin ap jwe a pitit fi moun. Nan bagay sa mwen menm. Non, e jèn fanm ye, yo pa ka ap jwe avèk pitit fi moun konsa. Kounye a la, si m pa ba l yon, si m pa trase yon egzanp sou li la, l ap fè l sou tout pitit fi moun yo? Oh! Enben oke, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou talè. Pa vin ranse nan Pòtoprens. Yo fè kaka yo, y ap manje kaka yo. Bonswa demwazèl. Ey! Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka vini m pale w? Silvouplè, ou ka vini m pale w? Ou pran twòp tan pou vin kote m. Se jis yon konsèy mwen t ap mande w. Ou konn peyi n ap viv lan kòman l ye deja. Yes, m konn kòman n ap viv deja, men ou pa oblije pran tout tan sa pou vin kote m. Anfèt, eskize alò. Pale non. Silvouplè, ou pa konn kòmsi yon ougan ki bon, ki fò? M bezwen yon bon ougan, silvouplè, fò w ka fè m jwenn li sou de ti chèz. M gen youn wi, m gentan ba l randevou men m pa kwè nan li. Men m jis bezwen youn ki trè fò. Ougan pou fè kisa? Gad! Bagay sa yon ti bagay ki yon ti jan pèsonèl pou mwen, men kòm mwen mande w yon enfòmasyon, m panse m ka ba w l pou w ka pale avè m si w genyen l, oubyen tou si w genyen l kòm zanmi, oubyen tou si w pa genyen l. Pale non. Ok. S on mesye ke mwen avè l. Men, mesye a t ap pale avè m trè lontan. M di l wi, nou renmen. Kounye a m tande l di m li gen madanm, li gen pitit. E mwen, m ap defann mwen nan men mesye a, m pa vle pèdi mesye a. Mesye a menm vle pou nou kite pou l viv a madanm ni. Kounye a mwen menm m pa vle pèdi l, fò m jwi ti lajan. Mesye a rete konsa, li di m konsa nou p ap ka kontinye relasyon an poutèt li gen madanm a pitit. Kounye a mwen menm, li gentan byen plumen m e m damou nèg la. M pè kòman pou m di nèg la pou nou pa ansanm ankò paske m gentan twò damou l. Sa vle di yon konsèy ou bezwen ou di mwens? M bezwen yon konsèy, m bezwen ougan, m bezwen tou lè de. Ougan pou fè kisa? Pou m mare nèg la. Ban m yon konsèy oubyen m pa konn sa w ap ban mwen. Si w ap ban m ougan oubyen si w ap ban m konsèy la. Sa w wè k ap bon an ban mwen l. Men ban m di w yon ti bagay. Ou konn nèg la gen madanm, li gen pitit, epi w te foure kò w anba l? Fò w konnen se chèche n ap chèche, se defann n ap defann nou. Nou p ap travay. Ban m di w yon ti bagay. Pandan w ap di wi se chèche w ap chèche, ou p ap travay la. Dayè se jenn fanm ou ye. Ou konn ki mizè nèg la pase ansanm avèk madanm li pou l rive la a, jiskaske ou menm wa rive pran l pou konnen l gen lajan. Lajan sa a, ou konn ki valè redi l redi avèk madanm li, ki valè soufri yo soufri pou yo fè lajan sa a? Ebyen. Kounye a w di ke, tande m, se konsèy ou mande m. Kounye a w di se ougan ou santi w ta bezwen pou mare nèg. Kounye a lè w mare nèg sa w vin pran l pou kò w. Madanm ni avèk pitit li pral soufri, li pral kite w, li pral vin jwenn ou. Li p ap okenn soufri. Nèg la ap jere m menm jan l te konn jere m oparavan. Li pa konn kouche m tou? Ou gen dwa al ka ougan an, epi tou, ou panse se nèg la w pral mare, sa devni mal pou ou wi. Ah, m pa kwè sa. Ou wè lè w se jèn fi, ban m di w yon ti bagay. Ou wè lè w se jèn fi, ou nan nesesite se vre. Men gen de mesye marye fò w evite. Ou tande sa m di w la? Ou bezwen lajan se vre. Men fò w jwenn lajan ansanm avèk yon bon kondisyon. Nèg la gen madanm, li gen pitit, ou pa konn ki valè mizè moun yo pase pou yo rive la, kounye a ou soti pou mete divizyon nan fwaye nèg la. Si nèg la kanpe sou ou, sa pa yon pwoblèm. Daba, w ap fè ougan w ap mande m nan, m pa gen ougan pou al fè bagay sa yo. Omwen si w te malad, ou te gen yon lòt pwoblèm, m te gen dwa refere w yon ougan vre. Men si se pou al detwi relasyon moun, al met divizyon nan fwaye moun, mwen m pa gen jan de moun sa yo bò kote m, oke. M pap ka ba w konsèy pou al nan bagay ougan. Konsèy m ba ou a, si w vle pran l, w a pran l. Dayè w se jèn tifi, ou bèl. Chèche yon lòt nèg ou plen avni. Enben oke, mèsi anpil demwazèl. M kontan ti pale a, e m kontan pou konsèy ou an tou ou ban mwen an. M felisite w paske m te rele w ou te vin jwenn mwen, e ou ban m konsèy lan. Antouka, nèg sa s on move chofè l ye. Move chofè, li fè kè w fè aksidan? Wi, l fè kè m fè aksidan. S on move chofè l ye. Men w la toujou. Li manke wi, se nan yon falèz pou l te lage w wi. Oh oh!